Douvanjou, je kale, mwen fè yon vizyon. Sè m, sa w wè menm? Pou sa m wè k pral pase sou latè, an verite mouchwa p ap sifi pou siye dlo nan je. Nan vizyon an, m tande twonpèt la ki sone. M wè latè k ap boulvèse e m wè tou se pa tout moun legliz ki sove. Woy! Sou menm kabann, pandan mari pechadò parese ap wonfle, mwen wè madanm ki te respekte angajman maryaj la k ap anlve. Nan menm legliz, pandan predikatè mesenè ap preche, mwen wè ti frè ki te pi meprize dèyè a k ap anlve. Ankò nan vizyon an, mwen wè anpil malerèz onèt k ap anlve pou al rankontre Sovè a dan lèsè. Sa fè m tris pou kalite nèg rich m wè k ap kriye, k ap rele, paske vye lajan yo te fè mal sou latè te bare yo. Nan moun ki pa anlve yo, mwen wè anpil ladan yo wi ki idantifye. Egzanp! Anpil teyolojyen san apèl ki te nome tèt yo pastè. Nan moun ki pa anlve yo, anpil atis evanjelik, de men sou tèt, k ap kriye, k ap rele. Anmwe! Vwa di m, wi, yo te gen talan ak bèl vwa pou yo te chante, men yo pa t janm mache jan pawòl Bondye mande. Nan moun ki pa anlve yo, anpil mizisyen ki t ap jwe legliz, men se te chobiz pou fite k ap pran tiz. Nan moun ki pa anlve yo, anpil evanjelis ki t ap preche nan tout raje, lavi yo pa t janm jis, paske kouran ki t ap antre lakay yo pa t kontè, men se te priz yo t ap vòlè. Mwen menm tou wi sè m, mwen fè yon vizyon ki terib. Nan vizyon pa m nan, mwen wè, alo alo jistis, Jezi Kris ki vin sou latè pou met lòd nan dezòd lèzòm e mete anba kòd tout vye espri k ap opere nan chè lòm. Men non yo, espri vòlò, Anba kòd! Espri masonlòj, Anba kòd! Espri pederas, Anba kòd! E tout espri danlè k ap bare priyè. Anba kòd! Anba kòd! Anba kòd! Mwen menm tou, m fè yon vizyon ki terib. Nan vizyon pa m nan, m wè bouch Bondye ki ouvri byen laj pou vomi kèk legliz nan jenerasyon sa a, menm jan l ta pral vomi legliz Lawodise a. Lè m gade nan vomisman an, m wè kèk pastè chanèl ki te bay lajan plis enpòtans ke nanm. Lè m gade nan vomisman an, m wè kèk kretyen ki t ap mache nan jèn mirak tout lasent jounen, ki pa janm bay enpòtans ak etid biblik. O wi, m tande yon gwo vwa, yon vwa ki di m, jistis Bondye a gen senbòl ak yon epe ki file de bò, yon bò pou legliz, yon bò pou mond lan, yon bò pou sila yo ki nan mond lan k ap fè laplanch nan lanmè imoralite, yon lòt bò pou ou menm ki legliz, men anba anba k ap kouve peche. Vwa a di m, adye a tout moun k ap fè mechanste sou latè yo, tout moun k ap fè 6 tounen 9 yo, gen yon je k ap gade yo, e gen yon men ak yon plim wouj k ap pran nòt pou yo. Li di m di yo, gen plis pase ke 2000 an, maklouklou dezobeyisans lèzòm ap gonfle, se akòz legliz, wi, ki sou latè, ki fè absè a poko pete. Jou verite a rive, pou byen ak mal separe. Manman pitit, mare vant, paske tout kawoutchou pechadò pral woule sou jant. Tout moun ka wè aklè, tou de mitan match la gentan fin jwe. Se segonn wi k ap konte pou tan adisyonèl yo ekoule. Ou menm tout bon vre ki nan Bondye, mwen ankouraje w kontinye viv toujou san krent de la sentete. Men ou menm ki lage de gidon nan imoralite, ou wè si m te ou, kounya m t ap kouri pwofite antre anba stad lagras la pou w ka pa viktim nan gran jou terib sa. Jou sa a, moun k ap epanye, se pa moun ki nan legliz k ap mache yon pye gaye, men se moun, wi, se moun ki nan Bondye tout bon vre. Dayè, Bib la di, pèsonn moun pa dwe sèvi de mèt alafwa, swa w pou Bondye, Oubyen w pou Satan. Sa vle di, nan levanjil Papa Bondye a, pa gen afè yon pye w anndan lòt la deyò, swa de pye w anndan oubyen de pye w deyò. Si w di w se kretyen, poutan lè yon frè w chita bò kote w kè w plen, de pye w deyò. Menm si w te gwo mizisyen anndan legliz la, depi sa k pa yonn nan renmen, de pye w deyò. Menm si w te konn chante, depi anndan w li pa gen la crainte de Dieu, de pye w deyò. Menm si w te gwo pastè, ou te gwo bishop, depi doktrin ou l pa doktrin Jezikri a, de pye w deyò. E menm si se te lajan nan pòch ou k te bati legliz la, depi vi w li pa an konfòmite ak Mèt la, de pye w deyò. E kite m di w, depi w kite Jezi Kris vin jwenn ou ak de pye w deyò, w ap gen menm santans ak ni vòlò, ni bòkò. Avan rèv sa vin yon reyalite, mwen menm, ou menm, ki desizyon n?